Hi, welcome sou Jeunes en Action section music ansanm avèk Kòman nou ye zanmi mwen yo, mwen salye nou tout. Jodi a nou pote yon nouvo seksyon nan Jeunes en Action. Nou toujou konn wè se mwen menm, Olandè, ansanm avèk frè Bruno ki konn ansanm. Men kounye a nou ouvri yon seksyon diferan kote ke nou pral pale de bagay ki konsènan ansanm avèk mizik. Se pa montre ke mwen pral montre mizik sou li, men se pale nou pral pale sa ki an akò ansanm avèk mizik. Jodi a mwen te gen yon refleksyon pou nou. Mwen sonje ke lontan nan ane 2008 yo, 2009, 2007 yo, m te tou piti lè sa, e lè pou yon moun te koze, bagay yo te diferan ansanm avèk kounye a. Lè pou yon gason koze ansanm avèk yon jèn fi, e se te lèt li te konn ekri, li te konn pase yon tan. Anpil fwa, li konn bat pou l ekri l an fransè nèt pou l kapab mete bèl ti pawòl pou l kapab konvenk li. Men, kounye a, bagay yo vin sitèlman fasil ansanm avèk yon mesaj li pran telefòn li swa sou WhatsApp nan nenpòt nan red sosyo yo, e li kapab voye mesaj la vokalman, pa gen sakrifis ankò e nan lanmou. Anpil moun konn di konsa, li se yon peche lè ou se kretyen pou ap tande chanson damou. Ebyen, èske lanmou pa egziste ankò? An nou fon ti medite sou sa. Gen anpil moun ki jije yon moun dèske w ap tande yon chansonèt, na eskize kreyòl mwen, nou gentan konnen m pa pale kreyòl la trè byen. E dèske l ap tande yon chansonèt damou, dèske moun sa ap tande yon chante, an nou di ki pa yon chante evanjelik. Pou mwen menm, mwen se kretyen, mwen kwè ke li pa yon peche. Anpil fwa nou pèdi afeksyon dèske nou kwè nou se kretyen, se sèlman e chante legliz pou nou tande, nou konn menm bliye afeksyon pou nou bay madanm nou, mennaj nou, timoun ki nan kay nou. Dèske nou panse se sèlman amèn alelouya e avèk yon karaktè ki trè dwòl nou panse se konsa moun pral nan syèl. E poutan, se pa konsa. Se sa k fè mwen ouvè seksyon sa sou chanèl la, Jeunes en Action, pou nou kapab pataje ide ansanm e chak jedi n ap jwenn seksyon sa. E m pa te prepare yon chante espesyalman, men mwen te vle fè yon ti kout, e an espanyòl nou konn di sa enpwovizasyon, sa vle di sou kèlke akò, e se yon bagay mwen sonje, apre sa mwen di konsa, te m fè yon enpwovizasyon sou li, e mwen di te m pataje l ansanm avèk nou sou chanèl la, zanmi mwen yo. Mwen kwè ke l ap trè enteresan. Si nou renmen seksyon sa, na kite nan mesaj yo anba pou nou kapab di m sa, pou mwen kapab ouvri plizyè e lòt videyo nan fòm sa yo a. Mèsi anpil. Solèy klere nan fenèt mwen yon maten ankò. E mwen vle viv pou ou. E mwen vle santi lanmou. Lanmou. Chak maten mwen leve, chak maten mwen panse, kote ke ou ye, mwen pa wè. M ap panse, mwen sonje, o lanmou te tankou akansyèl ki fenk kòmanse, ki pa wè nou nan lespas, men ki la pou klere. Wi, lanmou se tankou lin de myèl ki fenk kòmanse, ki pa genyen fen, ki pa genyen fen. Non, non, lanmou se tankou lin de myèl ki fenk kòmanse, ki pa genyen fen, ki pa genyen fen. Non, non. Pa gen anyen fè. Non, non. Lanmou an dwe tankou yon lin de myèl ki fenk kòmanse. Li pa dwe gen fen, chak moman, chak jou ke nou viv, nou dwe bay afeksyon a moun ki pi pre nou yo. Kòmanse depi pi piti yo jiska rive a pi gran yo. E pa lè pou fè rekonèt on moun pou demontre w afeksyon, pou demontre lanmou, respè. Men tout w ap plis abitye ansanm avèk moun nan, ou dwe demontre, redemontre lanmou w plis pou moun sa, ou dwe demontre afeksyon ansanm avèk, e pa gwo bagay, ansanm avèk ti bagay minimòm ke w fè pou moun sa, w ap demontre lanmou pou li. E si w renmen madanm ou, di l mwen renmen w. Si w renmen pitit ou, di l mwen renmen w nan moman sa. An nou viv youn renmen lòt paske lavi a kout anpil. E se sa nou jwi yo, se li n ap sonje. Se te Watson Joseph ansanm avèk nou sou Jeunes en Action. Tchaw tchaw zanmi mwen.